Kèt, men, ou wè sa m ap di nou an, mesye? Nou gon netwayaj pou nou fè nan lakou a, alò, nan katye a, oke? Paske moun levanjil sa yo toujou gon pakèt bagay y ap fè la. Bagay bri sa yo, m pa renmen lè m gonfle nan baz, oke? Béni soit l'Éternel. Chers chrétiens, béni soit l'Éternel. Lapè Bondye avèk nou. Ah, eh, se pa sa m di. M konnen w se yon fanm ki trè entèlijan. Ou wè, se lekòl ou, mwen menm, manman w, sè w, pastè, frè, sè legliz ou. Se moun sa yo ki zanmi w. E men misye wi bòs la. Kòman w rele? Noraden. Bon, m aprann w al lekòl. Wi. Bon m di w yon bagay, lè w al lekòl, se pou fè lajan, pa vre? Lekòl la gen twòp tan ladan l. Li ba nou vrèman nan lòt direksyon nan sitiyasyon nou ye la. Sa! Epi Noro pa janm di bagay konsa. Se kote w pral la cheri, byen fè anpil. Lakay mwen. Waw. Pitit mwen, peyi isit pa gen rans non. Tout moun sou aktivite. Sa k pase menm? M remake fanmi an pa konplè, men kot ti gason an? Manmi! Papi! Vin wè koze! Men nan ki bagay Bondye ki di l sa monchè? Pastè a se yon vòlè pou tèt pa l. Lè l wè vòlè parèy li, li konnen monchè. M dakò. Nèg ou wè ki gen tèt kale a, se nan Miami l te ye, se pou vòlè yo kouri dèyè l.